Mwen se Cadet Germany. Mwen se manman Love Dalan Chica Malbranche. Depi pou mwen pa kenbe dat la non. Dat la antre nan pwogram nan mwen te vle ban nou tout sa yo. Mwen pa kenbe yo. Men se 2019 l antre nan pwogram nan. Plan agrikilti, plante pyebwa. Madam, jis avan nou kòmanse, kisa ki te pouse w bay tòya pitit ou a li menm? Se pa pouse yo te pouse m ba li l. Se jis pandan l ap plante pyebwa ansanm avèk timoun yo, li chante li chante yon chante pou nan chante plante pyebwa. Se sèl ti pitit la ki kapte chante a. Pandan li kapte chante a, kounye a li fè videyo timoun nan, li lage l sou Facebook. Dènyè moun ap prezante, ap tande kòman l chante chante a. Li tou akòde ti pitit la. Ou vle pale de kiyès ki fè videyo a? Tòya. Tòya. Men e pa Tòya l rele non. Ki vrè non l? Martine Phébé. Men pwogram nan se Tòya. Agrikilti. E ba timoun nan yon rekonpans. Li pran timoun nan kòm pitit li. Se pou nou ap gade nan videyo n ap gade yo la, n ap wè timoun nan pa rele m manman. Depi 2019 la, li pa rele m manman. E menm lè yo voye lajan ban mwen sou telefòn pou timoun nan, pandan l ap chante nenpòt chante, yo voye bagay pou li, pou m resevwa pou li, mwen di, mwen pa resevwa anyen, al chache jwenn avèk Tòya. Tòya a ban mwen. Pase mwen te gentan admèt avè l. Si m al pran bagay nan men l pa dèyè do l, kounye a l pral di m se yon jalouzi mwen genyen, ke m te gentan admèt mwen ba l timoun nan pou li ap mache plante pyebwa ansanm avè l. Pou m al resevwa lòt bagay nan men moun entènasyonal, li pa bon. Pou mwen menm, m wè l pa bon. Bon, kounya, sa k vin rive, m pa wè ki sa k pase. Darren byen pwòp. 31 desanm, Darren byen pwòp, l ap chante. Premyè janvye, Darren byen pwòp, l ap chante. 2 janvye, li moute pou l al lekòl Pòtoprens. Pou 3 janvye, l al lekòl lendi, lafyèv pran l nan lekòl. Lè l vini, yo pa di m si lafyèv pran l. Se lè mwen menm, mwen mande, mwen rele, mwen di, voye Darren pou mwen. Paske ou konnen manman m toujou gen ti pwogram 6 janvye l, l ap fete. Mwen jis te di dam nan poko voye l Pòtoprens, tann aprè fèt la, l ale pou l al lekòl. L al Pòtoprens mwen pa konnen. Li di m enben tann li, l ap voye l pou 5 ban mwen. Pou 5 lan l voye l ak tout lafyèv la. Vini l vini l pa vle rete l ap kriye, mennen l la bay manman l. Mwen rele madam nan mwen di l pitit la pa vle rete non, vin chache l. Li voye yon moto vin chache l menm 5 janvye a. Pou 6 janvye li di m li tounen voye l ban mwen ankò. Lafyèv la tonbe sou li. Kounya la menm, se nan tounen pou 7 janvye mwen voye l ba li. Lè w pale de ba li a, de kiyès ou vle pale? Ba Tòya. Mwen di nou sa deja, mwen pa ka pale anpil. Lè m ap plede ti pale a, ou wè chak ti pale m fè m poze, m pa ka pale anpil paske tank m ap pale dlo a ap eksite nan bouch mwen. Mwen voye l bay Tòya pou 7 janvye pou l al lekòl. Ebyen, depi pou 7 janvye a, li kay Tòya. Tòya pa rele m di m si l malad, si lafyèv la vin pran l, ap si l pa pran l ankò. Men lafyèv la te tonbe. Li rele m vin pran l. Rele l rele m vin pran l se madi. Ki te konbyen? Yè madi a, jodi a konbyen? Jodi a 24. Madi te 18. Li rele m vin pran l pou 18. Pandan m fin bwè yon konprime, pandan m sot lopital madi, mwen kouche, li voye yon moto di pou m vini, m prale l touswit. Men e pa pran l di m rele m vin pran pitit la non. Li di m vini, m pale l. Se mwen menm lè m rive m wè fason pitit la ye. Mwen di Nègès, e timoun nan nan fason m wè l la, se pa lafyèv ki fè l sa. Pase pou jan timoun nan gentan, mwen wè ti parèt mwen parèt fò m moutre nou kadans lan, fò m moutre nou kijan m pran timoun nan kay Tòya. Mwen jwenn timoun nan konsa. L ap souke kò l, tout kò l li pa ka kenbe l. L apiye tèt li sou nan mi an, li chita sou yon chèz, li kòm de nou kenbe chèz la. Li di m, lè m di, o, ou di pitit la pa malad, sa s on timoun ki malad li ye. Li di m non, li pa malad, se mwen menm li wè k parèt kounya ki fè li lage kò l. Tòya k ap di w sa? Wi. Mwen di non. Depi tann dat sa, li pa t konn abitye fè l. E pa pou lemoman pou li wè m parèt pou l ap vin lage kò l konsa. Li ta lage kò l konsa. Si se yon moun ki te wè m, li te lage kò l. Kòm yon timoun ki gran gwo sinon l ta vle di m li pral avè m. Men yon timoun ki pa konn konesans, m pale avè l, li pa ka reponn mwen. Lang ni deyò, bouch li kwochi, je l gentan tounen blan pase kouvri nwa. Mwen di Tòya, Ebyen, sa n ap fè, mwen pa gen kòb nan men m. Pou mwen menm, sa se pa moun ki pa malad, ou di m li pa malad, men sa e pa moun ki pa malad. Mwen nan mistik la, mwen pa levanjil. Ann ale pou n al gade sa pitit la genyen. Li di m non, Lina, li p ap ka deplase avè m. Mwen di, enben, ou p ap ka deplase avè m, kisa w vle fè w menm? Li di m wi. E m pa, m di, li di m wi, m pa, ou pa gen lajan, m ap achte yon chasè balèn ba ou avèk yon po kleren pou fè deplase pou wè sa timoun nan genyen. Mwen di l, pou m deplase fò w la. Li di m pa gen pwoblèm, li p ap ka la pou lemoman. M mèt al gade kisa pitit la genyen. Tout sa k pase, m a rele l, m a fè l konnen. Fè l konnen sa k pase. Lè m rele l. La nou konbyen la nou 18 janvye? Wi, 18 janvye. Madi a. Jodi a fè l 6 jou. Yè te fè l 5 jou, l mouri sou 5 jou a. Jodi a fè l 6 jou. Li di w a rele l pou ba l kòmann li. Kisa w te di aprè? Lè m fè soti, mwen jwenn se pa lafyèv li genyen. Mwen rele l, mwen di l se pa lafyèv pitit la genyen. Men sa m jwenn, men sa m jwenn. That's it. M ap pale, m ap tann. Lè l rele m, li di voye mesi, mwen kote m ale a se lakay mwen. Mwen rele, li te di m al fè deplase, m potko fè deplase, m pa t deplase san li menm. Mwen voye kote m ale, mwen ret lakay mwen. Anvan m deplase, mwen rele lakay mwen pou m konnen sa k genyen. Lè yo di m pitit la malad grav, se pa maladi lopital li genyen, mete pye m nan dlo pou m chache konn sa pitit la genyen, yo pa ka fè anyen. Kounye a mwen voye rele l, li di m, enbyen voye Vinèl vin kote l. Vinèl al kote l. Lè Vinèl al kote l, li di Vinèl li p ap rete chita sou sa, l ap deplase. Kès ki Vinèl la? Papa pitit la. Li di l ap, an nou deplase. Lè yo deplase, lè yo rive kote yo rive a, e yo pase sa pou yo fè, yo mande l 21 mil dola pou yo fè tretman pitit la pou li. Li siyen bay, wi l ap bay 21 mil dola. Li fin pale avèk Dandan, li voye chache pitit la lakay li, pitit la kouche lakay mwen, yo potko deplase avè l. Li voye vin chache l. Li rete ap tann pitit la kay gangan pou yo entène pitit la kay gangan pou yo fè tretman, li menm la pral chache lajan pou li pote bay. Li di papa, ann ale, ann al pran lajan pou l pote l ale. Rive l rive lakay li, li pase, li ale devan, Mesye a fè on wout, li fè on wout. Lè l rive, mesye pa tande nouvèl li ankò. Lè l rive, mesye a rele l. Lè l wè lè ap depase sou li, li bay randevou. Men l ap vin fè bagay la nan demen jedi a. Li gentan pase, lè pase sou li. Lè l rele l, li di li lave men l nan bagay konsa. Li pa wè pou l al bay 21 mil dola pou fè tretman Darwin. Pou 21 mil dola. Si se te, li te di m al fè 21 mèch nan bitasyon m, mwen pa al fè 21 mèch la, poukisa k fè m pa t al fè l? Mwen di l, m p ap fè pelerinay bèf, m pa gen bèf m pral resevwa. M pral moutre dyab, m pa gen mèch mwen pral fè. Li menm si l pral fè bagay li e li k pou al fè l. Pask li fache ap sa m di l la, li di m wi e mwen k fè l fache, m pa t do di l m pa gen mèch m pral fè. Mwen m pa konnen m gen dyab, m gen dyab m pral resevwa bèf pou l di m pou m al fè 21 mèch. M di l mwen te gentan sa pou m te fè lakay mwen an, mwen te gentan fè l deja. Ou menm ou te gentan siyen bay w ap fè yon tretman pou yon timoun. Ou pa ka vin di w lave men w nan bagay konsa. Ou pale de tretman madam, men èske lè w ale a pou yo fè tretman pou ou, yo di w men sa moun nan gen, kisa yo pale a, m pa t la. Mwen pa t la, se Toya ki te la avèk papa timoun nan, mwen pa konnen. Kisa l te gen? Kounye a timoun nan vin mouri. Timoun nan mouri. Anvan timoun nan mouri, mwen menm mwen wè sa, lè yo, e pa mwen menm li rele di l lave men an, mwen menm mwen di fò m konnen kòman l di l lave men l lan, moun, e lòt frè papa timoun nan pa t konnen si m te, timoun nan te nan men l, yo te ba li, se mwen ki te bay li. M di fò m konnen kòman l di sa, fò m chache jwenn avè li pou m konnen. Kounye a nou fè yon chita pale, tout frè yo akòde m, yo ale avè m. Rive m rive lakay li, m kòmanse pale avè nou byen pwòp. Se de maray goumen yo mete, yo fè fe manchèt sou papa timoun nan. M tande lwa ap travay, lwa fè fe manchèt sou papa timoun nan. Mwen m bezwen konnen èske e la, e nan tribinal li te vin ap lwa a. Lwa fè fe manchèt la, mwen menm se sèl sa m bezwen konnen. Èske gen moun ki pran kout manchèt lè l fè fe manchèt la? Lè fè fe manchèt la, kou ap tire mwen pa ka konnen èske e kout manchèt osinon kout wòch. Men mwen pa ka konprann pase mwen menm mwen te vin dekontwole pase mwen te vin santi m ap tonbe. Moun ki pran kou a se li menm ki ka di kout kisa l pran avèk kout kisa l pa pran. Kounye a. Ki kontwòl ou te gen sou timoun nan pandan espas 2019 a 2022 a? Lè l nan men Toya. Pandan l nan men l lan. Mwen gen tout kontwòl de li menm. Menm ke lè l ap soti avè l, li pa gen tan rele m pou l di m li soti avè l. Kot, kou l rive kote l rive avè l la, li di m li soti avè l. Mwen pa gen manti pou m ap bay. Men kijan timoun nan te konn dòmi? Èske se lakay ou l te konn dòmi? Li vin pran l lè wikenn oubyen timoun nan konn pase tout tan l avè l? Non, tout tan l se avè l li pase. Avèk Tòya? Wi. Li pa rele m manman, se Tòya l rele manman. Menm lè l ap fè videyo, lè fèt, l ap fè ti pwogram pou yo, w ap wè m kanpe sou kote, se Tòya l kenbe. Li fete anivèsè pou mwen. E nan mwad me a, li chante pou mwen. Mwen pa akòde l lè l ap chante a, e Tòya k akòde l. Se pou nou wè videyo a sou Facebook. Ok, kounye la, timoun nan mouri, kijan w konprann sa k rive a ou menm ki manman? Ebyen mwen menm, mwen pa konprann anyen, sèl sa m bezwen, se figi Tòya m bezwen wè. Pase depi lè a li fin banm pitit la, vandredi a m al kote l la, depi vandredi a m pa janm wè figi l, pou m pran yon desizyon nan men l, pitit la vin mouri kounya, desizyon m ta bezwen nan men l pou tretman pitit la, kounya pitit la vin mouri. Kounya bagay sa yo m pa ka di anyen nan sa e lajistis, nou te gentan chache konkou lajistis, e lajistis ki pral konnen kisa yo pral deside, mwen menm mwen pa konprann, mwen pa ka di anyen nan sa ankò. Paske nou flou, nou deside pran wout lajistis. Paske yo te nou te gentan pran wout lajistis deja pou moun yo k blese a. Men pou timoun nan, pou sante timoun nan, nou pèdi l. Mwen m pa ka fè anyen, se lajistis ki ka dirije sa. Al tribinal pou moun nan k blese a oubyen pou timoun nan k mouri a? Ni pou timoun nan k blese a. Kont kiyès nou pote plent? Ni pou timoun nan k mouri an, ni pou moun ki blese a. Kont kiyès nou pote plent? kont Toya, paske se avè l timoun nan te ye, nou pa t gen kont ap lòt moun. Menm ke lè lòt moun te vin goumen avè nou, se Toya k mennen l vin goumen avè nou. Goumen sa fèt lakay Toya? Ka Toya l fèt, pandan n ap pale avèk Toya. Ok, mèsi. Raple nou non moun. Non kiyès mwen? Non pa w, non pa w, non timoun nan. Love Dalanchika Malbranche. Sa e non timoun nan e non pa w? Wi, Kadè Jèmani. A ki laj Da mouri la? Darren mouri, li fèt 2013, 26 janvye, 29 janvye. Jis, èske nou leve kò a la a deja? Non, mwen poko leve kò a. Sa k fè w poko leve l? Mwen di, mwen pako ka leve kò a, akoz li sa nan men lajistis, fò e lajistis pou ki vin ban m opòtinite pou m leve kò a, mwen rete ap tann sa lajistis la ap di. Dakò, depi yè nouvèl la fèt la, èske Toya poko rele w depi yè? Toya di m li pa gen lajan pou li fè antèman, mwen menm mwen pa konn anyen ankò. An e sa Toya di w? Wi. Se pa moun li di sa non. Li di papa pitit la sa paske mwen m pa t ka pale nan telefòn. Li di nou pa gen lajan. Li poko gen lajan pou le moman. Menm kay gangan l rele pote pitit la ba li a, yo pote l ba li. Lè yo pote l ba li, li di menm figi l li pa parèt. Ebyen lanse yon mesaj non bay fanatik Da yo paske Da te gen anpil fanatik nou wè ki te renmen Da lanse yon mesaj bay fanatik Da yo pou ke antèman Da ka rive fèt paske Toya deja di l pa gen mwayen. Wi bon mezanmi mwen santi m bouke kounya mwen si nou ka bay li pou bay mesaj la pou mwen nou mèt bay li paske mwen menm mwen malad. Yo gen tout moun sou Facebook gentan konn sa deja. Mwen pa ka pale anpil, doktè di m pa ka pale anpil. Nou mèt fè sa pou nou fè. Pase m wè nan nou menm ki la, mwen wè anpil mwen rekonèt. Wi, m wè anpil m rekonèt. Sa se fanmi Darren.